M di tout moun ki nan gwoup, konprann, k ap tande, konprann, ti videyo sa m ap fè la, m ap fè l pou pèp ayisyen, epi tou m ap fè l pou tout dyaspora. M ap fè l tou pou tout moun k ap tande m tou. Paske jounen jodi a, mesye, sa n ap andire Ayiti, li pa piti. E pandan l pa piti a tou, sa n ap fè jounen jodi a la tou, li pa piti, li yon gwo bagay. M ap di w chak grenn Ayisyen jounen jodi a wè k ap pale kòmsi sa n ap fè a mal, k ap pale Jenèf alye an fanmi, k ap pale Jenèf e alye e an fanmi mal, m panse nou se yon bann mechan, nou se yon bann kriminèl, nou se yon bann kriminèl. Paske jounen jodi a sa k ap fèt la, l pa fèt pou kòmsi Jenèf espesyal. Li fè l pou tout jèn ayisyen, ke w te aletranje, ke w te nenpòt peyi ou t ap viv la, konprann Jenèf konsène w. Paske sa k fè Jenèf konsène w, nou, ou menm ki gen manman w, ki gen papa w, ki t ap pase ti mizè nan lari a pou l ede yon fanmi, moun sa yo pa ka fonksyone, yo pa ka viv alèz. Poukisa? Poutèt gen, poutèt pwoblèm ensekirite. Moun pa ka mache. Nou gen ensekirite grangou. Nou gen ensekirite fatra. Nou gen ensekirite, moun ap mouri, moun ap boule. Ki moun nou gen pou revandike pou nou jounen jodi a, pou sa k ap pase yo pa fèt? Nou menm kòmsi mwen menm espesyalman Ti Lapli, m s on nèg ki mande leta anpil bagay pou blòk mwen, pou m ta renmen kòmsi viv alèz. Mwen jis mande leta a konprann pou yo monte komite dezameman pou m wè kijan m te ka renmèt zam, pou m te ka sot nan sa m ye a, kijan m te ka sove po m. Mwen menm jounen jodi a la, nou wè, ki rive la jounen jodi a, tout jou m ap pale sou radyo, m toujou ap pale de lapè. M konnen nan lapè, ou ka fè yon pakèt bagay. Men nan lagè, pa gen ankenn anyen ou ka konstwi nan lagè menm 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 menm, ke detwi. Men sa vle di ke lè n ap viv nan yon sitiyasyon, nou jwenn goumen an vin pou nou, nou pran l. Men nou pa t janm, nou menm Gran Ravin, nou pa t janm konn poukisa n ap goumen. Lè w ap goumen, ou di w ap goumen pou yon bagay, fòk w ap goumen pou yon bagay, fòk ou gen yon bòt k apiye w, fòk te gen yon bòs. Jounen jodi a, si pandan n t ap goumen an, nou te gen yon opozisyon te kore nou, nou ta te nasire lan lona. Depi si n ap goumen, si gouvènman sa ale, n ap jwenn yon richès, gon byen k ap vin pou nou. Nou pa gen ni non plis tou, nou pa lan pouvwa. Men si jounen jodi a men, nou jwenn gen 9 jèn ki met tèt yo ansanm, yo di yo pran, gen, yo pa vle, yo pran yo vle, jous yo ini yo dabò, yo vle pou yo fè yon bagay. Nou menm ki wè kòmsi li enpòtan, nou pa byen konn sou ki fòm sa yo te fè a, sou ki bidjè l ye, sou ki bi l ye. M pa byen konn sa yo te fè a, li te ni pou opozisyon, li te ni pou pouvwa, li te ni pou sektè boujwa, m pa bezwen konnen l. Si lè bagay la bon, di l bon. Mwen wè l bon, mwen renmen l, mwen chwazi antre lan Jenèf, m antre lan Jenèf. Paske sa y ap fè a m wè l, li gon avantay. Jounen jodi a, lè n ap gade pou n wè, se nou menm espesyalman ki ba tèt nou manje, ki ba tèt nou bwè. Tout sa nou fè ki egziste pa janm bon pou nou. Menm si nou te di yon bagay ki bon, w ap wè jounalis, si nou di nou pral kraze, nou pral brize, w ap wè jounalis se li y ap lage. Yo p ap janm lage sa k bon an. Jounen jodi a mwen menm, chak grenn Ayisyen k ap tande m, ki konprann, ki kwè lan lapè, ki pa kwè lan lagè, m panse l ap apiye Jenèf. M panse chak ti jèn k ap kenbe zam ilegal Ayiti, yo itilize w mal, menm ke w te kenbe l sou pou ke nenpòt fòm pa w, yo pa gentan jwenn chans pou yo itilize w. Ann bat pou n wè si n a ini nou dabò, pou n wè kòman n ka fè peyi nou bèl, kòman n ka fè peyi nou konprann vin yon lòt sistèm. Mwen menm jounen jodi a, m tande peyi a gen senatè, li gen depite, li gen majistra, ki wòl yo? Moun sa yo la pou pèp. M konnen pou yon peyi fèt. Wi jounen jodi a tout moun ka di yon vann. Wi Ti Lapli lan gouvènman e sa yo pral di. M konnen li yo pral di. Men fòk ou konnen fòk palman bon pou minis, pou premye minis bon. Fòk premye minis lan bon pou prezidan bon. Si pa bon, si palman pa bon, ki la, ki pou revandike pou nou, l pa bon. Kouman ou pral fè ou konnen yon minis jistis ka bon? M ta renmen nou di m sa. Sa vle di ke pwoblèm ki genyen an, yon peyi pa ka mache a yon grenn moun menn. Yon peyi, se tèt ansanm ki pou fè yon peyi mache. Yon peyi, fòk ou gen maksimòm konfyans pou fè yon peyi mache. Si w pa gen konfyans nan sa w ap fè a, m garanti w, ou pa gen okenn kote w ka rive. Depi w gen konfyans, w ap gen lafwa. Mwen menm, jounen jodi a k antre lan Jenèf, mwen gen lafwa. E si chak grenn nèg ki lan Jenèf ta reyaji menm jan kaporal Lapli, tonnè boule m n ap gon bon peyi. E m tande kot Jimmy pale tou, m tande kot Zia pale tou, m tande kot Krisla pale, kot tout nèg yo pale. Men vrèman yon antant dyalòg Li poko janm vrèman estab paske nou gen n ap chache alye toujou. Ou konprann ti mesye yo ap chache alye toujou pou yo wè kòman kounye a yo ka konsantre yo pou n fè yon vrèman dyalòg nou konnen k ap vrèman lan enterè peyi a san ipokrizi. Mwen menm Kaporal Lapli k ap pale jounen jodi a la, yo chwazi divize nou. Gon pakèt moun ki konplis. Yo konplis. Sa k fè yo konplis? Jan on pwen peyi a itilize, nèg yo ap mache sou fatra, boule machin yo sou fatra, yo wè l. E pa gon nèg lan leta k pa vwayaje. E sa k, mwen menm sa m ap reflechi. Lè m ap reflechi bagay sa, li rive lan tèt mwen, m fonksyone a on sizyèm sans. Poukisa tout nèg ki lan peyi sa vwayaje, yo wè kòman peyi fèt, Men poukisa jounen jodi a tou Ayiti pa ka devlope? Ayiti pa ka bèl menm jan a tout peyi. Sa k fè sa? M ta renmen konnen l. Poukisa lè nèg la chwazi fè ap fè manifestasyon nan peyi a, yo di y ap boule, y ap kraze, se vre, mwen dakò l. Èske pi devan pral gon chanjman? E pa tann syèk tou m tande y ap kouri dèyè prezidan. Kot chanjman t genyen an? Tout nèg kap rele aba prezidan tout gon avantay yo pi devan. E menm nou menm nou pa rele aba yo ankò. Pa gen anyen k serye tap regle vre. E avantay sa k vin genyen lan sa kap pase a la lan peyi a nou poko ka konprann nan wi. Se avantay sa k pral vin genyen. Tout ap rele aba prezidan. Se vre. Menm yo menm kap rele aba prezidan pral rele aba lòt prezidan ankò. E nou menm nou pran jounen jodi a la tou nou menm tou ki nan ki nan Jenèf. E m di la tout ti mesye yo tou ki nan Jenèf. Sekrè sa a ou pran ki genyen, ki flè yo pa yo pa vle nou ini an, nou menm nan Jenèf nou bezwen konnen l. Bon espesyalman Ti Lapli mwen m ta renmen konnen l tou. Gen anpil lòt nèg ki ta renmen konnen l tou. Poukisa jounen jodi a, tout nèg sa yo vwayaje, yo chwazi voye pitit yo lòtbò, e paske kote yo voye pitit la, e paske yo konnen l an sekirite. E paske yo konnen l pral mennen yon bon vi. Poukisa menm senatè, menm depite sa k ap voye pitit yo pati a, premye minis sa yo, minis jistis sa yo, tout tip de moun ki annan bwat leta, ki konnen depi peyi a pral cho yo chwazi voye pitit yo vwayaje, poukisa menm moun sa yo, yo pa ini yo dabò, yo di ann fè peyi. M pa janm tande yon dyalòg fèt konsa non mwen menm. M pa janm tande yon dyalòg konsa pale sou radyo, yo di men sa opozisyon ap di, men sa gouvènman ap di, men sa senatè depite ap di, men sa minis ap di, men sa premye minis ap di, nou pral ini nou mesye, nou wè kòman peyi fèt, nou vwayaje, Mesye ann leve figi peyi nou tou tank yon kòman w ta de gwo otorite nou ye ann leve figi peyi nou. Lè w ap gade sektè boujwa li ka depanse tout kòb li genyen lan prezidan lan bouda yon prezidan pou l fè pou l fè prezidan bon demen si Dye vle tou kwè tout ti bwat menm nèg la gentan gen lajan deja wi. Bwat li konnen ki ka itil peyi a, ki ka antre plis kòb la, e li pral mande prezidan. Lè sa a, kote prezidan pral jwenn kòb pou l reponn bidjè peyi a? Kote prezidan pral jwenn kòb pou l fè peyi? Lè nèg a goumen l goumen, li di w l goumen a prezidan, li te depanse kòb li, li goumen a yon depite, li te depanse kòb li, fòk yo ba l tèl bwat. Kounye a, kòb sa ap antre lan bouda boujwazi. Kòb malere a, kòb malere malerèz yo pral antre nan bouda boujwazi. Kot kòb prezidan pral jwenn li menm pou l fè travay peyi a? Mwen menm, sa m ap di, mesye m ap di nou konprann ki nan opozisyon, ki tout tip de moun ki nan bwat leta, ni ki kont leta, mwen toujou konnen, menm sa n ap fè ki bon an la, gen pou ladann gen kont. E menm jan tou pou prezidan, menm si li t ap byen travay, gen pou gen kont. Lè prezidan ap mal travay tou, e toujou menm jan w ap toujou jwenn li. Sa vle di ou pa, nou menm ayisyen nou poko janm konn lè moun ap fè sa ki bon, nou poko janm konn lè moun ap fè sa ki pa bon. E konsa m wè l. Paske si m wè yon prenn konsa de moun k ap fè lonbi sou Jenèf, k ap fè lonbi, k ap voye moute, k ap di ou Jenèf se pou konprann, se pou gouvènman an. Men mezanmi, menm ke l te pou gouvènman l pa yon pwoblèm. Ke nou wè peyi a ini yo, ke nou wè dyaspora ap antre, ke nou wè gen bèl bagay k ap fèt Ayiti, ke nou wè nou mache alèz, ke nou santi vi nou an sekirite. Panse a sa pito. Se pa dèske nou wè avantay kòk la nan zepon l, nou ka vwayaje. Nou ka kouri, kou peyi a bwa mare, nou kouri kite peyi a. Se tou nòmal pou n ap rele anmwe, nou kont sa k ap fèt la. Men jounen jodi a, mezanmi, chak grenn Ayisyen, m panse, m di nou sa ankò, ki panse menm ke nou pa ta renmen sa k ap fèt la jodi a, men m panse nou ka reflechi, nou ka panse. Sa k fè m di nou ka reflechi, nou ka panse? Mwen menm m koumanse wè vi. Lè nou voye je nou pou nou wè. Kantite moun ki sou Bisantnè a k ap voye men yo anlè, k ap bat bravo, viv lapè, viv lapè, viv lapè. Pandansetan nan lagè, èske nan lagè ou janm wè bagay sa nan lagè? Lè w voye je w wè plizyè machin menm, menm blokis te gen jodi a lan Bisantnè. E si se kout bal t ap tire, èske w panse t ap gen blokis Bisantnè? Machin pase sou dal. Pou l travèse al nan beny, si te gen kout bal, moun yo t ap rete je mi nan blokis la. Wè kounya la, si yon moun ansent, li gen yon pwoblèm, yon moun ansent Kafou, li ta gen yon pwoblèm, ou ta di se pou lopital pou l mouri, fò si l ka pa jwenn swen anndan lopital paske nou pa gen yon bon lopital Ayiti. Men se pou machin pase sou wout da la file pou yo gentan rive lopital avè l, y ap rive lopital avè l, l ap sove. Men si gen yon bon lopital, li sipoze sove. Men e pa pou di kòmsi Se pwoblèm nou pran, yo pral di pwoblèm Krisla, se pwoblèm Ti Lapli, se pwoblèm Ezekyèl, se pwoblèm Izo ki akòz moun sa mouri, paske se yo ki bloke peyi a. Mezanmi mwen pran lage ti bout videyo sa, tou piti, nou wè nan pwen m rive ansanm avè nou, m pap tèlman fèl long, pi devan m pral lage l, antoulèka, konprann, pataje chanèl la pou mwen konprann, konprann abòne chanèl la, e tou konprann, banm view a, map di nou mèsi si nou renmen, si nou fanatik mwen vre, si nou kontan sa kap fèt la nou ka banm yon ti view tou konprann, nan ti bout videyo sa map lage a, nou wè kòman l ye deja, pi devan m pral avanse m pral ba nou pi bèl ti bagay toujou, ou konnen bagay yo pa fèt konsa konsa.